Bonjou tout moun. Jodi a, anfèt, mwen vin pale avèk yon moun ke m respekte anpil. Yon ikon, yon moun ki ekstraòdinè. M vin pale avè w Liliane Pierre Paul. Liliane Pierre Paul, ou se yon moun ke m apresye, ke m adore. Ou se yon moun ki make anfans mwen e ou se youn nan moun ki fè mwen de mwen fanm mwen ye a. E ou se moun ki enkilke m respè avèk kouraj e se atravè sa ou menm ou fè, w ap fè, ki fè ke mwen menm, mwen rive moun mwen ye a. Men, Liliane Pierre Paul, mwen tande deklarasyon apwopo de mesye yo, ke ou menm ou ap eseye, sètadi ke krouyote sa k ap pase nan lari a. Men Liliane, m pa konprann ke se ou ki gen atitid sa, puiske ou menm ou te yon viktim de kidnapping, ou te yon viktim de prizon, ou te yon viktim ilegal, e ou te yon viktim de tòti e de vyòl. Sa vle di ke ou konprann peripesi pèp ayisyen ap pase nan men kidnapè, nan men vyolè, nan men tiyè, nan men de asasen. Ou gen yon geriya ki respekte tout règ geriya, sa vle di ke teworize moun, kraze moun, tiye moun e kidnape moun. Konbyen moun Liliane Pierre Paul nan tout karyè w pandan dènye tan sa a ke vakabon sa yo, rat sa yo dekapitalize? Èske w sonje Saint-Cyr? Sincère, eskize m. Èske w sonje ti pitit 5 an yo jwenn sou pil fatra? Èske w sonje Vladimir? Èske w sonje polisye sa yo ke yo te rache, ke yo te mete nan bourèt, avèk tout lòt imaj ki pi chokan ke mesye sa yo ap montre pandan ke y ap ri? Èske w sonje tòti ke moun ki te kidnape yo pran lè y ap pran galon, y ap boule, y ap lage sou yo? Èske w pa konn denonse laksism otorite yo pa rapò a tout sa k ap rive? E lè pèp la deside pran desten nan men, gon gwoup de moun ki pare pou yo kraze tout veleyite moun pou yo kapab mete peyi a sou ray. Mwen konnen ou toujou apiye les plus faibles. L'erreur est du domaine de l'homme. M ka konprann sa. Men Liliane, ann pale. Èske kounye an ou dakò ke nèg yo kenbe Matisan avèk tout lòt zòn anviwònman yo an otaj? Èske w pa konnen ke pa gon grenn polisye ki ka mache nan lari a au risque de leur vie, paske nan 2 ou 3 jou ou ka wè y ap boule men yo, y ap boule yo, epi y ap rache yo? Èske w pa konnen ke tout gouvèneman an, avèk tout otorite, avèk tèt lapolis la, tout konplis nan sa k ap rive a? Men ou pa kab anpeche pèp la bay bwa kale. Paske bwa kale a nesesè pou nou kapab ekilibre sa k ap pase a e pou nou kapab retire peyi a, dezentoksike peyi a, deratize peyi a. Li lè li tan pou nou konprann ke sa k ap fèt la la a, se yon fason pou nou kòmanse pran desten nou an men. Pou nou kite enperyalis la fè nou danse patchanga. Pou nou konprann ke misyon Nasyonzini pa yon misyon de pè, pa gen yon peyi ki gen misyon Nasyonzini ki pa vin pi mal. Sa vle di ke depi misyon Nasyonzini an parèt nan yon peyi, li prale an decrescendo. Alò, pèp ayisyen, sispann mande misyon Nasyonzini. N ap wè ke Bukele, li menm se yon gè psikolojik ke l ap mennen, sètadi ke yon gè de kominikasyon ke l ap mennen avèk moun k ap travay nan dwa imen yo. Paske se afè nou an la, y ap fè yo l tou, e Bukele li menm peyi pa l la te pi mal ke Ayiti, menm jan nou wè Ayiti a. Men kounye an se peyi ki pi si nan Amerik Latin nan. Paske misye deside pran desten nan men, li deside retire rat yo, touye yo, epi dekapitalize rat yo. Se egzakteman sa k pou fèt nan peyi a. E m ap egzòte tout Ayisyen pou Bwa Kale a li menm li vin nasyonal. Paske il n'y a plus de loi en Haïti, se la loi martiale ki an Ayiti. E sa k gen an Ayiti a la, sa n ap fè a la, nou sou bon ray. E m ap egzòte nou tou. Manyè konprann ke pandan ke n ap fè l la la, pou nou òganize nou, pou tout sektè k ap eseye dekapitalize nou, pou nou menm tou, pou nou ka met sektè sa yo sou ray. M vle pale de sektè bankè la, m vle pale de sektè petwolye a. Se sektè sa yo tou k ap travay pou dekapitalize moun. M ap di w Liliane Pierre Paul ak tout moun k ap travay nan dwa imen yo. Mwen mande nou pou nou vin rejwenn pèp la. Si se vre, se pèp la n ap defann. Si se vre, se inosan n ap defann. Si se vre, se moun ki marjinalize, se moun k ap viktim n ap defann. Se nou pou nou tout pou nou met men ansanm, pou nou ale don, pou nou kanpe kankou yon sèl pwen, pou nou gon sèl slogan. Bwa kale! Poliana Domon. Peyi a bèl. Kore m pou l viv.